tout Ayisyen nan lemonn antye. Nou konn non an deja, se Niberson Dorleus. M vin remèsye moun Afè Bon TV ak tout lòt konpatriyòt yo ki te sou Zoom meeting lan yè swa. M fyè de nou, man, ke nou finalman pran inisyatif pou nou fè bagay yo yon lòt jan, pou nou chèche solisyon, pou nou fè aksyon, sispann pale met la, pou nou chanje kondisyon lavi konpatriyòt nou yo. Tout mouvman sa n ap fè yo la a, m vle anpil moun konprann, se pa pou tèt nou. Paske anpil nan nou, nou alèz kòm blèz. Nou vrèman pa gen, anpil nan nou, mwen menm, m ka pale pou tèt mwen. Mwen pa gen okenn enterè ann Ayiti, ni m pa bezwen nan okenn pozisyon ann Ayiti oubyen an chaj de okenn bagay. M just vle wè peyi m nan chanje pou tout moun ki fèb yo ka jwenn on lòt fason de vi, on vrèman bon opòtinite. Gon patnè m ki pataje on bagay avè m anvan m kòmanse ale pi fon nan videyo sa. Ou wè tout tranbleman de tè sa a n ap pale, y ap anonse nou yo, se paske richès peyi Dayiti an prè pou l soti, pou l parèt tèt li nan lemonn. Li vrèman prè pou l eksplode. Konsa m te ka mete l pou nou. E entènasyonal lan konn sa, paske yo fè anpil etid de sa deja. Ke, e poutèt sa, enterè yo la nan peyi an tou. Fò m di sa. E poutèt sa yo trè enterese nan tout sa k ap pase ann Ayiti. E youn nan rezon yo touye prezidan nou an tou, Jovenel Moïse, paske misye pa vle, pa t vle just siyen bay nèg yo konsa konsa. Tout etid yo fèt, tout bagay deja fèt. M gen yon videyo pou m fè de sa espesyalman demen, so m pa pral twò lwen de sa. Men m te vle elabore de 3 pwen m te fè nan Zoom meeting nou te fè yè swa. 3 pwen sa yo m te atake an se Ayiti pa gen pwoblèm de ensekirite avèk dyaspora, pa pinga nou voye lajan ann Ayiti, avèk fò nou, lòt twazyèm bagay la se te fòk nou ini nou, fòk nou, ki jan yo di mo sa ankò? Fòk nou rasanble nou, fòk nou striktire nou, fòk nou òganize nou, fòk nou fè tout sa ki genyen legalman pou nou vrèman, vrèman antre nan bon konba ke nou vle mennen an, pou nou abouti a tout sa n ap chèche yo, pou nou chanje kondisyon de vi tout konpatriyòt nou yo. Mwen menm poutèt sa m ap batay ankò, m pa gen okenn enterè nan batay sa. Pou m elabore plis, premye bagay lan, se Ayiti pa vrèman gen yon pwoblèm de ensekirite. Lè m di sa, anpil moun gen dwa pa konprann poukisa m di sa, paske de ka de kidnaping, de moun k ap mouri, tout bagay sa yo. Men rezon k fè m di sa, se paske nan peyi sa m ap viv lan la, nan wikenn sa a sèlman ki fèk sot pase an, plizyè moun mouri nan eta New York la, nan New York City area, nan metwopolitèn nan, ok. Plizyè moun mouri, menm polis yo arive touye, yo atake nan Harlem, nan Harlem ki nan Manhattan. So, m pa bezwen di nou nivo de ensekirite ki genyen nan peyi sa, ki se le grande puissance nan lemonn. Se peyi ki pi grande puissance nan lemonn lan. Gade nan bagay yo tonbe tou. Yo gen ensekirite, vrè ensekirite an. Philadelphia, menm bagay la pandan wikenn nan. E pa de twa moun ki mouri. Chicago, se pa pale. Pa menm bezwen al la menm. Paske e la, vrèman gen yon gè ki p ap janm sispann. Plizyè lòt eta ankò. Sa e just pou m ba nou yon egzanp de nivo de ensekirite ki genyen nan peyi sa ki grann pwisans lan, ki gen tout monopòl de tout bagay lan. Ok? So, ka Ayiti an, se yon bagay ki planifye. Se yon bagay tout moun ou ta sipoze fè konfyans yo, yo enplike nan ensekirite an. Lajistis, pa jamè gen sa an Ayiti. Se yon bagay fòk nou tari l tout tan, tèlman moun sa yo kowonpi. Jij, avoka, you name it, tout nan koripsyon. Lapolis, se pa pale paske yo enplike nan tout zak kriminèl k ap pase nan peyi an. So, se yon bagay ki planifye. A nenpòt moman, si nou ta vle sispann avèk bagay fenomèn kidnaping, ensekirite n ap pale de Ayiti an, li ka rezoud konsa, a nenpòt moman nou ta vle rezoud pwoblèm sa, l ka rezoud. Paske vye politichyen sa yo mele a tout jij, lajistis kowonpi sa yo, mele a patwon medya, mele moun ou pa t ap menm panse, jan m di nou an, enplike nan zak ensekirite, fenomèn n ap pale de ki genyen nan metwopolitèn rejyon Ayiti an, Pòtoprens lan. Ok, so e youn nan rezon m te vle elabore de sa, Ayiti pa gen pwoblèm ensekirite. E isit lan ki vrèman gen pwoblèm ensekirite. Kwè m si nou vle nan sa. Dezyèm bagay la, lè m di nou, pinga nou voye lajan ann Ayiti si nou vle solisyon an vrèman vre an. Gen yon saying ameriken renmen di, Who finance commands. Moun ki finansye an, se li ki kòmande. E nou menm ki nan dyaspora a, se nou k vrèman finansye tout sa w te ka panse ann Ayiti. Se nou menm. M ap di sa paske e sa l ye. Mwen renmen verite m pale. Ok, m pa care konbyen moun k ap swiv mwen. Si nou te ka pataje mesaj yo sèlman, li t ap fè m anpil, anpil plezi, m t ap kontan anpil. Paske mòd de bagay sa yo, fò nou fran avèk mòd de pawòl sa yo. Fò nou vrèman chita pale koze sa yo ki gen pou l wè a verite. Pa voye lajan ann Ayiti an, entènasyonal lan ki enplike nan tout zak ki gen pou l wè Ayiti an, y ap pran men yo. Ayisyen se pa pale. Rezon m di entènasyonal lan k ap pran men yo an, don yo toujou di y ap ba ou an 50,4 milyon dola, blablablabla, bann BS sa yo. Kilè kòb sa janm arive jwenn mas popilasyon ki vrèman bezwen nan èd lan, ki toujou nan kras lan? E tout tan m tande y ap voye èd pou yo ede popilasyon an, men bagay sa pa janm rive sou mas popilasyon an. Se youn nan rezon ki fè m toujou di ke se nou menm nan dyaspora a vrèman ki pou pran chaj de finans peyi nou. Nou ka chanje sa. Ankò, fò nou striktire nou, fòk nou òganize nou, fòk nou fè bagay yo legalman, fòk nou fè l'un à l'autre konfyans, fòk nou respekte youn a lòt. Tout sa fè pati de sa nou vle fè yo. Si nou met tèt nou ansanm, nou kontwole finans lan. Nou chak moun, gen de moun k ap fè sa yo vle fè a no matter what. Nou pa ka kontwole sa. Men, si nou gen òganizasyon an nou, ou konn yon bagay, n ap travay sou tèl bagay, pinga nou youn voye lajan ann Ayiti toutotan nou jwenn rezilta n ap chèche an. M pa ta, e konsa anpil lòt nasyon fè l wi. Nan sans pa yo wi. E la m pran leson an tou wi men. E moun sa yo k teach mwen men. Ok? Si nou di ok, tèl bagay pral tèl kote, n ap fè tèl bagay, e nou kòmande finans lan nan peyi an. Unfortunately, e sa l ye. Se sa l ye. Se verite an. Dezyèm bagay m te vle elabore ladann nan, se menm sa m ap di an, striktire nou, òganize nou legalman pou nou, you know, pou nou fè bagay la pi gran. Paske lè ou kolekte sòm de lajan sa yo, ou ka rezoud plizyè bagay. Ou wè lajistis la k ap bay pwoblèm nan? Nou ka rekòmanse yon jistis a zewo. Lekòl ki t ap sipoze primè bagay la, e la, lopital ke nou toujou ap pale de li an. Lekòl lan, pou mwen se li k priyorite de tout. E li k priyorite de tout, lekòl. Ok? Kòmanse a zewo, standard entènasyonal. Ok? Standard entènasyonal. Chak grenn timoun ki pral lekòl, yo gen laptop yo, yo gen entènèt. Wi, bagay sa ka pran yon ti tan, men l ka chanje tou konsa. Konsa. Paske mwen m pa yon ekspè de tout choz, m pa yon ekspè de anyen actually. But, m gen anpil ide m ka pataje, m gen anpil moun m pale avè yo ki gen plis konesans pase mwen, ke nou pataje des idées. E, au fur et à mesure, plis moun ap jwenn nou, ap rejwenn nou, depi yo wè se bagay serye n ap fè vre. E pa moun ki t al Louisiana yo k ap pran pòz se dyaspora yo t ap reprezante. Non, e pa moun sa yo. Fòk nou retire moun sa yo sou moun. Moun ki gen plizyè dakò, kote ou pase an, jan Rosemond Jean di an, kote ou pase ou pran. Depi ou antre nan yon akò, kòman ou pral fè akò a moun ki enplike nan touye prezidan? Non! Yo pa ka fè pati de solisyon an. Moun sa yo pa ka fè pati de solisyon an. Jamè! Twazyèm bagay la m te vle elabore plis sou li an, m pale de sekirite, m pale de pa voye la, ok. Sa e te twazyèm bagay la. So, mezanmi, aksyon, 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 aksyon. Wi, fòk nou pale, wi, fòk nou diskite, wi, fòk tout bagay sa yo fèt, men fòk nou fè aksyon yo tou. Se li k pi enpòtan nan tout sa n ap eseye fè yo. Nou pa gen tan pou nou griyen dan ankò. Prezidan an ouvri je nou, espesyalman mwen menm, li lè li tan pou nou kontinye ap eseye ouvri je lòt moun yo ki still fèmen an. Pou nou ka ale pi lwen a sa n ap eseye fè an, pou nou abouti a rezilta ke n ap chèche an. Nou ka fè l e fòk nou fè l. Pa gen bagay griyen dan ladan l, pa gen fè bak, pa gen bagay pè, pa gen, non, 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 non. Youn nan bagay ensekirite a, se pou yo fè nou pè tou. Nou nan dyaspora a, fè nou pè pou nou pa vrèman entegre nou nan sa ki gen pou l wè avèk peyi an. Vrè konba a. Ok? Listen, ankò, m pa vle parèt kòm e mwen k pi bon, e mwen k pi konnen. Mwen m vle pataje ide, m vle aksyon. Aksyon plis ke tous. Ok, mezanmi? M pa vle fè videyo m yo twò long kòm abitid. Men n ap vini demen si Dye vle a yon videyo ki malouk anpil, ki gen pou l wè avèk poukisa tè ap tranble konsa, selon de sa patnè an pataje avè m lan. E l fè anpil sans e gen anpil verite ladan l. So, pataje videyo yo pou mwen silvouplè pou plis moun ka jwenn ti kichòy nan sa n ap pataje avèk yo an. Ankò, mèsi, peace, one love.